Alelouya, glwa a Dye, mwen beni non Bondye, mwen bay Bondye glwa, lonè, respè, li menm sèlman li merite paske se li ki Bondye a. Konsa maten an, mwen salye tout frè m avèk sè m yo ki pral koute nou, swa kote ke ou ye a, mwen salye w nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Si se maten ou koute nou, mwen di w bonjou, si se aprèmidi oubyen aswa, mwen di w bonswa. Men vrèman, salitasyon ke mwen voye pou ou se Bondye beni w. Frè m avèk sè m yo, ou menm ki pral koute nou, si w ta renmen ke an tout tan pou nou kapab pataje avèk ou, si w pa t ko abòne avèk chanèl la, ou kapab abòne avèk nou. E konsa tou, si w te gentan abòne tou, ou ka kite yon like pou nou. E konsa ou ka bay yon kòmantè, li ka rete nou trè byen. E konsa nou ka kontinye avanse nan pawòl Bondye a. Frè m avèk sè m yo, nou gen yon tèm ke n ap trete. Se yon tèm de ankourajman ke li ye. Se kote Labib anonse nou ke Jezi Kris genyen pou l fè yon dezyèm retou bò isi a. Men se pa pou lòt bagay l ap vin fè retou a, se pou mwen menm ansanm avèk ou. Men Kris la li menm ki yon moun ki gen anpil konpasyon pou nou, li anonse nou nan Labib kòman ke nou dwa prepare nou pou nou ka pa pran sipriz pandan ke li pral fè retou a, paske lè sa a se pa yon bagay k ap fasil, se yon bagay ki kapab gen manje dan ladan ni, ka gon ka sikonstans e ki trè trè ekstrawodinè, men Kris la pa vle pou nou menm pou nou tonbe anba ka sikonstans sa, se sa k fè ke li voye anonse nou nan anpil vèsè biblik pou nou kapab fè preparasyon. Maten an, nou pral fè yon ti pale avèk ou nan liv 2 Pyè, chapit 3, vèsè 8 a kontinye pou nou wè kisa Kris la voye di nou, ki preparasyon li voye fè nou konnen pou nou kapab fè, pou nou pa tonbe anba ka sikonstans sa, pou nou pa tonbe anba sipriz sa. Sa s on bèl pawòl li ye. Mwen retounen di w ankò, se nan liv 2 Pyè, chapit 3, vèsè 8, e la ke nou pral fè yon ti pale ansanm avèk ou. M ap li konsa nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Men nou menm, frè m renmen anpil yo, gen yon bagay nou pa dwe janm bliye. Pou Bondye, yon jou se tankou 1000 ane, 1000 an se tankou yon jou. Sètadi, Kris la fè nou konnen nou pa ta dwe janm bliye bagay sa. Li fè konnen pou Bondye, yon ane se tankou yon grenn jou ke li ye. Wè? E l fè konnen 1000 an se tankou yon jou. Sètadi ke bagay yo, nou wè kòman yo pase vit, yo pase rapidman. Nou wè ke nou poko tèmine yon lane, lòt lane a gentan rive. Nou poko tèmine yon mwa, nou wè lòt mwa a gentan rive. Sètadi la, Kris la fè konnen ke mwen menm avèk ou, ki lakay li, ki ap pèsevere nan lapawòl li, ki ap enstwi nan lapawòl li, nou te gentan konn sa deja. Sètadi, e nou te kapab di w konsa, e pawòl sa li menm, se ta pou moun ki poko fè volonte Kris la. Men mwen menm avèk ou, nou pa ta dwe janm bliye pou nou konnen ke laveni Kris la, se yon bagay k ap fèt byen rapid, paske li fè konnen ke yon lane se tankou yon jou, 1000 an se tankou yon lane li fè sa pase. Sètadi sa kapab pase byen rapid. Mwen sonje nan epòk lè m te piti, mwen te konn wè jou yo, yo menm, yo te pran plis tan. Nwit yo te pran plis tan. Men kounye a, lè w gade, ou poko bat je w, jou a gentan pase, nwit la gentan pase. Sètadi nan ka sa, kisa ke Kris la mande? Li mande pou kapab genyen preparasyon rapid. Gen li mande pou nou pa jwe a sa, pa pran sa tankou yon griyen dan. Wè, tankou pa egzanp, gen moun ki pran sèvi Bondye a pou yon griyen dan. Gen moun tout tan k ap di li pa gen tan pou l al lakay Bondye, li pa gen tan pou l al nan lapriyè, li pa gen tan pou l al nan misyon, li pa gen tan pou l sèvi Bondye. E Senyè a fè konnen sa se pa yon griyen dan ni sa se pa yon jwèt ke li ye pandan ke w ap panse w ap jwe avèk sa, epi tou se konsa tou jou yo yo menm se kouri yo ap kouri. Lè ou ta vin gen tan kounye a, ou ta di tan sa a se tan m pral bay Kris la, epi tou se konsa lè w gade ou kapab wè li gentan two ta pou ou. Sètadi frè m avèk sè m yo, nou pa ta dwe jwe avèk bagay sa, nou dwe pran sa oserye. Senyè a pa pran twòp reta pou kenbe pwomès li yo, jan kèk moun kwè a. Sètadi Senyè a p ap pran anpil tan. Gen moun ki panse ke Senyè a se 10 000 ane, se konbyen tan? Non. Ou wè kounye a n ap viv nan yon moman, gen yon pakèt tan vye maladi k ap mache, e tout maladi sa yo k ap mache a, yo pa vini menm jan kou wè lontan gen maladi fasilman moun te konn santi li epi konsa ou te konn jwenn remèd fasil pou li. Men kounye a ou jwenn gon sètèn de maladi ki pa bay tan. Wè l annik parèt epi menm kote l parèt la, e li parèt la menm, epi tou li parèt avèk tout lamò dèyè tèt li. Menm kote l parèt avèk lamò dèyè tèt li a, pa gen tan ankò pou menm al lopital, pa gen tan pou kase yon fèy, pa gen tan pou bwè yon konprime, ebyen ou wè lè a gentan rive sou ou. Ebyen se konsa tou, Kris la fè konnen ke nou ta bezwen prepare nou. Sètadi ke kit lè a rive vit, kit lè a rive ta, jan ke l ta rive a, sa p ap itil nou anyen, paske nou gentan fè yon preparasyon espesyal pou sa. Sètadi frè m avèk sè m yo, nou pa genyen pou nou jwe avèk laverite a, paske sa se yon laverite ke li ye. Okontrè, se pasyans l ap pran ak nou, paske li pa ta renmen pèsonn peri. Kris la li menm l ap pran yon ti pasyans avèk nou toujou, paske li renmen nou anpil, li pa ta vle okenn nan nou menm ta peri. Frè m avèk sè m yo, an nou pa fè lasoudzòrèy, an nou pa fè tèt di, an nou pa fè tankou nou pa tande, nou pa konprann, paske nou jwenn se anpil moun e k ap fè tèt di toujou, se anpil moun k ap diskite sou bagay sa yo toujou, ki pa kwè, paske yo pa swiv kòman tan an vin ye, yo pa swiv si tan an vin yon tan ki trè difisil, si tan an vin yon tan ki pase byen rapid. E Kris la fè konnen sa k fè l pran ti tan sa a toujou, se paske li pa vle pou mwen menm avèk ou pèdi. Sètadi sa se yon gran bagay li ye. Wè, li ta vle pou tout moun tounen vin jwenn li. Sètadi ke li ta vle, anvan jou a rive pou l ta vini an, pou tout moun ta gentan retounen vin jwenn li. Ki bèl bagay! E lè ke ou gentan retounen vin jwenn li, kit ou te bon, kit ou pa t bon, men li pi meyè ke lè ou lakay Bondye a. Wè, lè w lakay Bondye a, la se li menm ki konnen ki sa l va fè pou ou pandan ke w anndan. Men pi mal li ye a, se lè ke ou rete deyò a, sètadi la li mal nèt. Men si w gentan antre lakay Bondye a, sètadi la li pi bon pou ou. Wè, li fè konnen. Pi devan, li fè konnen, men jou Senyè a va vini sou nou tankou yon vòlè nan mitan lannuit. Jou Senyè a va vini, frè m avèk sè m yo, e li va vini, li p ap anonse nou. Se va yon sipriz ke li va ye, paske li va antre kòm yon vòlè. Tout moun konnen lè yon vòlè ap antre, se kou sipriz. Vòlè a antre, sètadi ke li pa anonse si l t ap vini. Si w te gentan konn vòlè a t ap vini, kisa w t ap fè? Ou t ap fè gran preparasyon. Men, e konsa tou, si tout moun te konnen jou Senyè a t ap vini an, kisa nou t ap fè? Nou t ap gentan fè gwo preparasyon. Nou t ap prepare nou pou sa. Men, malerèzman, nou pa konnen ni ki jou an, ni ki lè. Li di an lè sa a, syèl la pral disparèt ak yon gwo gwo bri. Wè, lè sa a, syèl la pral disparèt, tout bagay pral pran dife, yo ap fonn nèt. Sètadi ke lè sa a, bagay la va sitèlman di, nan retou Kris la, li fè konnen syèl la va gon gwo bri ki va fèt nan syèl la, sètadi gwo bri sa a, li menm, li va disparèt syèl la. E li fè konnen tout bagay pral disparèt nèt. Se va elas li va ye, frè m avèk sè m yo. Si pa ti gwo bagay sa yo gen pou yo disparèt nèt, e dire mwen menm avèk ou si nou pa ta dwat lakay Bondye a. Se va yon tèt chaje, se va elas ke li va ye. Frè m avèk sè m yo, se posib pou nou ta pran konsèy sa, epi tou nou ta pataje l avèk zanmi nou yo, nou ta pataje l avèk fanmi nou. A sa ki vle pran l, paske pa tout tan k ap vle tande, gen moun ki zanmi avèk ou, mezi jan ke l ka zanmi avèk ou, men kou w pral pale lapawòl Bondye ansanm avèk li, li prefere kase zanmi avèk ou paske li pa vle koute pawòl la. Sètadi moun sa li menm, se va elas pou li nan denyè moman. Li fè konnen latè a ak denyè bagay ki ladan l va boule, yo ap tounen sann. Lè nan retou Kris la, latè a li menm, e li va boule sann a denyè bagay ki ladan l, se va elas. Sètadi sa se yon tèt fè mal, sa s on manje dan, sa s on gwo doulè li ye. Frè m avèk sè m yo ki ap koute nou, an nou pa kite doulè sa a rive nou, paske li p ap bon pou nou. An nou chak jou, an nou chache pi pwè Senyè a, epi konsa nou menm li va genyen mizèrikòd pou nou. An nou rete lakay li, an nou pa soti lakay li, paske e pa yon jou k ap fasil menm, denyè jou a. Pito lè l vini an, li jwenn nou andedan pase pou l ta jwenn nou deyò. Ke Bondye beni nou, Bondye gade nou, Bondye kouvri nou. Se zanmi w, Pastè Nicolas Jean Baptiste, ki te la ansanm avèk ou. Si pa gen okenn enkyetid, w ap tande m ankò demen maten nan menm lè a, m ap kontinye pataje lapawòl Senyè a ansanm avèk ou. Ke Bondye beni w.